santiman ou la maten an? Jodi a, nou prezan nan fineray Fernando. Nou konnen yon militan konsekan ki t ap batay pou peyi l, ki te avwe l nan yon batay. KPK, kanal la p ap kanpe, nan tout po tèt li ke l te mete KPK, kanal la p ap kanpe. Vanyan gason, yon potorik gason ki te kwè nan peyi l, ki te kwè nan yon chanjman pou peyi l, ki te kwè ki siksè kanal sou rivyè Masak te ka pote pou pèp ayisyen an. Men malerezman, Fernando pa rejwi kanal la. Men m panse siksè a l ap rete pou pitit li, pou popilasyon ayisyèn nan, pou fanmi li. Jounen jodi a, kanal sa a, gras avèk Fernando, dyaspora te konn konsekans kanal la. Nou menm pèp ayisyen te rive konnen konsekans kanal la. Jodi a, Fernando ale, men batay la pa vle di l pèdi. Pèdi yon sòlda pa vle di nou pèdi yon konba. Batay la l ap kontinye, plizyè priz ap kontinye pran sou rivyè Masak, paske se yon rivyè de pataj ke l ye de Ayisyen a la Repiblik Dominikèn. Jodi a nou wè tout sa, tout deriv k ap fèt nan peyi a. Nou menm antanke sitwayen, nou toujou kanpe n ap goumen. Jan Fernando te kanpe l ap goumen pou kanal la, nou menm n ap kontinye goumen. Se menm jan nou wè yon gang tankou Ariel Henry ki nan tèt peyi, jodi a la, lajistis tounen pate cho nan bak fritay machann. Lè n ap gade yon jij denstriksyon ki pa pè l pa krent, se nan primati li antre l al tande Ariel Henry. Al tande Ariel Henry, se yon dil, se yon dènye lajan jij Westè Walter Voltaire al fè. L al fè lajan avèk Ariel Henry. Ou wè dosye Jovenel Moïse, se yon dosye lajan ap brase. Jodi a, mwen aplodi Martine Moïse ki te mande pou asele jij Westè Walter Voltaire depòte l de dosye prezidan Jovenel Moïse la. Jodi a, m pa kwè yon visye, yon vwayou tankou jij Westè Walter Voltaire ka pran zak prezidan Jovenel Moïse pou l ap fè dividal politik avè l. Jodi a, nou menm antanke militan konsekan, nou rele chalbare dèyè a ki pran dosye Jovenel Moïse la, k ap fè dividal politik li. Se yon 100 milyon de goud Ariel Henry t ap ba li, li al pran l. Se yon dènye 100 milyon de goud li te bezwen, l al pran l.